friend. Lide m frape sou ou, madanm. Oh, vrèman? Oh, men kijan w bèl, cheri. Oh, of course, madam. Oh, vrèman, pa marye. Ann al pale, li gen pou n pale. Ok. Dat m pa wè w. Ah, ou konnen la m la wi. Ah, ou p ap bwè anyen? Ban m yon ti kleren non. Ok. Pafwa, sa ki konn fè mennaj nou fè sa k pa bon, se akoz de move konsèy zanmi yo konn ba yo. Pa janm pran konsèy relasyon nan men yon moun ki pa janm konn kijan pou l jere relasyon tèt pa li. Thank you, chérie. Madanm, ki bò vant men nou la? Bon chéri, ou pral marye, menm yon ti pale ou pa pale. E poutèt sa m rele w menm wi bèsi, m pa konn kisa pou m fè. Ah, bon, sa w panse fè? Ah, m te panse fè yon bridal shower. Sa w panse? Twòp moun fè bagay sa. Ah ah, al fè yon lòt bagay pito. Kisa? Bon, ou konnen, lè ou pral marye gen de bagay ou p ap ka fè ankò. So mwen si m te ou menm, m ta pral nan strip club yo, ou wè sa m vle di, kote ti gason yo toutouni, y ap ba w ti lap dance, bagay sa yo. Sterline, e si Patrick konnen? Ah, Patrick? Ki Patrick sa? Kijan l ap fè konnen? Bon, bon, pou sa w pa fè sa m ta pral fè lè m ta pral marye a? Kisa li ye la? Ou konnen, fè yon ti threesome. Ou pa la ex ou a toujou? Al fè yon ti bagay avèk ex ou an, and that's it, and then ou pran yon lòt moun ankò, ou fè threesome. Vle di. Cheri, pou m ba w marenn maryaj mwen epi se sa w ap di? Ah, Patrick te gen rezon l. Kòman sa? Bon, li di li pa fè w konfyans pou ta marenn maryaj li. E. Bon, e best friend mwen ou ye. Depi ou di se mwen ki marenn maryaj li, m pa ka anpeche w, Clara. Si ou pa ban m antanke marenn, ki moun w ap bay ankò? Jan w ap pale la, Cherline. Men sa pa anyen. Sa m te di w la, Clara? Ou gen rezon, bebe. Kòman sa nan rezon? Men, ban m di w, mwen mete yon mikwo sou madanm mwen, tout sa m tande lòt bò la, youn pa fè m plezi. Kòm yon fi, m pral bay marenn maryaj. Mwen t ap ba w yon tès. Yon tès? Wi, ban m esplike w. Premyeman, m vini la. Oh, chérie, Hey, baby. Kòman M byen. Baby, m pa ka tann nan 3 semèn ankò nou pral marye non, m pa ka believe that. Ha, m te di w sa chérie, m te di w tout bagay pran tan. Avèk pasyans, tout bagay posib. Ou gentan konn ki moun w ap bay parenn maryaj lan? Wi, m gentan konnen wi. Kiyès? Youn nan zanmi m yo. Oh. E ou menm? Wi, m gentan konnen wi. Best friend mwen an? Kiyès nan best friend ou an? Sherline. Non chérie. Oh. M pa fè zanmi w sa konfyans. Poukisa? Chérie, ban m di w yon bagay. Sherline pa menm konn kijan pou l jere yon relationship. Tout jounen li renmen avèk yon lòt nèg, aprè yon bon kèk moman, li kite l, li renmen avèk yon lòt nèg. Tande chérie, sa pa fè efè sou nou, moun nan se lavi l l ap jere, li viv vi l jan l vle. Ok, mwen gen yon plan. Ah, ou toujou gen plan. Ki plan l ye la? Ok, tande. M ap ba manzè yon ti tès tou senp. Depi manzè pase li, e m ap tou ba li respè a. Ok? Ok, m ap koute w. Ok. So sa m pral fè? M ta renmen pou w envite manzè anndan kay la. E lè manzè vini, epi pou w di manzè, ou pral marye nan 3 semèn. E ou ta renmen, anvan w marye pou w fè yon ti fèt tankou yon bachelor party, ou konprann mwen? Di l tout bagay negatif ou konnen ke ki ka fè relasyon nou gen pwoblèm pou wè si l ap asèpte. Se la a, m pral wè si manzè ap ba w move konsèy. Ak tout li konnen, ou pral marye. E si l pase l? L ap marenn? Si l pase l, l ap marenn. Ok. E si l pa pase l tou? W ap tou wè sa m ap di w lan. Ah chérie. Ok. Enben, m ap tou met yon mikwo sou ou pou m ap ka tande tout bagay lè m pa la. Epi m ap yon kote m ap koute tout konvèsasyon epi m ap gade si Toujou ap pale tenten. Enben w a gade pou wè cheri. Pase ou konnen fò m marye ak madanm mwen. Epi. Bon Clara, best friend mwen ou ye kounya ou kite Patrick sòt mwen konsa. Ban m di w yon bagay. W ap ka vini nan maryaj la wi, men w ap sou ban, sa vle di w p ap marenn. Sou ban? Ebyen pito m pa vini tande. M pa vini. Ou wè sa m te di w la cheri? Ou te gen rezon baby. M toujou gen rezon. An palan de sa, ou pa gen yon lòt best friend ankò? An m al tcheke kounya. Bon ok, nou gen 3 semèn. Tout fanm se fanm, men tout fanm pa menm. Pa bliye, subscribe, abòne chanèl YouTube mwen an. Epi follow mwen sou Instagram @patricksoubi. Mèsi.